Sa manzè panse? De manzè konnen m p ap chèche jan pou m viv alèz nan ti tèt kay li a. Hey! M wè l ap fin di m konsa wi, pa pale avè l, pa pale a mari l. Gade l, pa gade mari l. Li serye nan sa l ap di a? Hey! Yo di manzè ap pale. Yof, kòm ou di ou ka jere misyon an mwen menm, m ap ba w jere tout bagay. E wi? Pa gen pwoblèm non, cheri a, paske ou konnen ti bagay sa yo m ka jere yo fasil. Pa gen pwoblèm non. Kisa n ap fè? M ap prale. Ok, pa gen pwoblèm, ou konnen mwen m pa nan pale met la. Pa gen pwoblèm non. Bonswa, bwa. Kouman w santi kò a? Oh, ou konnen m ap fè. Kouman w ye a maladi a? Oh, ou konnen. M ap gade, m ap dlo tchoule. Enben, bwa, ou pa al lopital ou a? M t ale wi semèn pase a. Doktè a ap voye m fè yon pil egzamen, yon pil radòt. A m pa gen pasyans pou m chita lopital. Se Dayana menm, Dayana, ou konn sa w fè? Dayana, Dayana, ou konn Dayana te gentan pitit ou deja. W ap rele l, w ap pale ansanm avè l. Depi fi sa kite lakay mwen, li pa janm pase wè m non. Non, paske fò medikaman. Li pa janm pase wè m non. M p ap rele l paske manman pa sipoze met ajenou devan pitit, se pitit ki met ajenou devan manman. Non vwa, non vwa, bon m di w, paske konnen gen kèk medikaman e li ki pou ta la pou ou, pou l ta ba ou yo. M rete manman deja. Non. Kounye a ou konnen sa w ap fè, vwazin, fò w rele Dayana. Dayana gentan pitit ou deja. Menm si l ap fè w kèk bagay ke ou pa renmen, ou pa aksepte, men l gentan pitit ou deja. Ay, lè w rete a, madanm. Wi, pitit. Ay! Ay, papi! Ah! Ay, papi! Ah! Ah, papi! Ah! Ah, papi! Ah! Ah, papi! Ah, papi! Oh, papi! Ah, papi! Ay! Sak nan ti bout. Dana, ou ka esplike m? E di fi sa? Dana, wi. Ou ka esplike m sa w fè nan ti bout kay mwen la? Y ap pale avè w bouzen reponn. Dana, e tout ou menm sa? M te pran pou yon timoun wi Dana. Konn sa m di w? Pou l retounen lakay la. Poutèt se la l ap ede w menm kèk pati l ap ba ou. Ou konn sa m di w la? Poutèt m ap ba w konsèy Dayana ap enpòtan pou ou. Fò w rele l pou w tounen lakay la. Tande? Kòm ou di m rele l, m ap rele l men m pa t ap rele l non. Non, non, fò w retounen. Fò w rele l pou l vini. Lè kèk bagay l ap enpòtan pou ou anndan. Tande madanm? Ok. Enben ok. Kounya la, di w bwè konprime yo? Pale non. De kisa w ap pale m la? Epi je l chèch ankò, gade figi ti bouzen an. De kisa w ap pale m la? De kisa w ap pale m la? Dana. Alò, li gentan kouche a nèg ou a tou, wi. Li gentan kouche a mari w tou, wi. Ou kouche a mari m nan m ta ka lala sou mwen an tou? Ou gen pou wè nan sa? Si m gen pou wè nan sa? Èske w gen pou wè nan sa? E sa m te di w la? Bon, ap mete kay la w ap pale konsa wi Dana. Ki mele m? Ki mele m? Sa m fè pou ou? M mande si w gen pou wè nan sa? Ou mèt ale, yon kraze w t ap pran. A yon bouzen. Ey, e konsa figi l. Dada, wi, di m kisa k ap pase nan Sa k ap pase m? Sa k ap pase la, li k ap pase m. Ou mete m nan menm panye ansanm avè w. Wi, m mete w nan menm pozisyon avè m. Sa k ap pase? Sa k gen nan sa? Si l pran mari w nan menm pozisyon ansanm avè w. A kiyès pou m te pale konsa? Ou pran mari m tou, Dana. Bon, w aji sou mwen mal, pou m pa aji sou ou mal. Èske w pran mari m tou? Si m pran mari w tou, si m jwenn mari w la pou m pran, m ap pran l wi. Sa k gen? Bon, sa nan bouch. Y ap pale ansanm avè w, w ap fè bagay bouzen. Ou serye la? Wi, m serye, Dana. Mete l deyò, Tania. Dana, deyò. Bon, m tou voye. Deyò. Deyò. Bouzen. Bouzen, li pa tounen la ankò. M te di w sa, m te di w sa, pa tounen. M te di l ap pran nèg ou a, m te di w sa. Wè Dana, wè sa w fè a? W ap peye l wi. E timoun ou ye. Kèt marenn ou. M ap di w bò. Mèsi tande Dana. Bouzen ap pran pi devan. Se yon sèvis se bay chagren. Mèsi. E sèl konsèy sa m te ka ba ou, bwè m p ap rete non. Se pase m ap pase, m pa gen tan, m pa gen tan, sèl konsèy sa m te ka ba ou, tande. Mèsi. Pitit la ap enpòtan pou ou anndan la, petèt l ap itil. Ok boo. M ok vwazin. Dakò. M ale wi cheri, fè pridan. Mèsi wi pou vizit la. Ok. Dakò. Pa gen pwoblèm. Te pale w, m te di w konsa, menm kote w wè mari w vin a tifi sa yo mete l deyò, m te di w sa. Ou pa konn tande tèt ou di. Men m te pale mari m, m te di m pa fè tifi sa anndan pou kay man. Ou te pale mari w? Wi. Poukisa w pa fè tankou m Kat? Kijan m ka fè tankou w la? Fè tankou m, wè m, gade m pou w wè. Ou wè m tou? Ou wè m ap pase mizè anndan ti bout kay ap bay nèg manje bagay sa yo pou. Hein? Ou pa wè kòman mwen nan yon vye vakabon anndan la? Hey! L ap pran maladi wi, sa p ap fè m mal pou li. Enben pa pran maladi. Antouka, m ale tande m gen afè m al regle. M konnen w, m konnen w. Sa w wè a fè m mete. Non, m konnen w, bouch ou pa ret atè, m pa menm jan ansanm avè w. E tèt ou ki di, mwen menm mwen tèt mwen pa di, tande. Si w te fè menm jan ansanm avè m, ou pa t ap vin pran wont sa la. M te di w met ti bouzen an deyò. Mèsi. Bye bye. Ok. Oh! Dana fè m wont. M gen pwojè pou tifi a, e sa l fè m? Shit. Pandan m gen tan jodi an la a, fò m ta tou al kot Bea wi. Pou m te ka pale ansanm avè l pou m te ka mennen l kot papa m nan. Pou m te ka al prezante l papa m nan. Kèt, ban m al mete rad sou mwen epi pou m te ka kite telefòn mwen anlè a pou m wè l pou m te ka di l sa. So, m panse ke m pral ba ou rezilta. Anplis, tout sa m di w yo, w ap fè yo, dakò? M pral ba ou konprime. M pral ba ou konprime yo. Tout medikaman yo nèt, w ap pran yo avèk lè. M panse ke depi w fè tout sa m di w, pran medikaman yo avèk lè, tout bagay sa yo, e w ap kapab fè mye, dakò? Men sa w vle di pa la, dòk? Bon, m panse ke lavi pa fini, dakò? Dayè m panse ke m pral ba ou fèy lan, w ap tou wè kisa w genyen, ok? Men sa w vle di pa la, sa di ou vle di m gen sida? Alò papa pa menm la menm non. Non papa m ap la byen pase lè sa rele m vin sot travay epi l ap pran poz. Ah ok. Yeah. pase la, l pa tèlman lwen non. Ya, e la. Papa? Mwen menm wi. Oh. Sa k gen la, sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? M anfòm, m anfòm wi pa. Ou genlè apèn sot travay wi. Kounye a m ap vin sot nan travay la pou m. Ok pa, so ou konnen m te di w m te gen pou m vin kote w. So, kòm mwen anndan yon ti jan bagay, n ap chita deyò a? Ok, m ap pase yon chèz. Dakò. Pase chèz sa w, ede m, ede m. Konnen, se kounye a la. Vin chita m fèk parèt la. Ok, mèsi pa. Sa k pase menm? Ki jan aktivite yo ye? M mèt chita w kanpe? Ou konnen, ou konnen. Ok, m ap prezante w, papa m ap prezante w Chòvni, Chòvni ap prezante w papa. Anchante, papi. Mwen se papa Michael. Ah, ok. So, ban m di w. Wi, ou gen sida. E dezole pou sa k pase an, byen ke m pa konn kòman sa fè pase. Men lavi pa fini pou sa. Depi ke ou pran medikaman an a lè, ou toujou pran yo sou lè, bagay sa yo, w ap fè anpil tan, ou konprann, w ap fè mye. Lavi pa fini pou sa. Dayè, sida p ap tiye w konsa, ou konprann, w ap fè anpil tan sou tè a depi ke ou respekte prensip yo, ou pran medikaman yo. Ou konprann? Lavi pa fini pou sa. Ou pa bezwen tèlman bay tèt ou pwoblèm pou sa. Byen ke m konnen se yon maladi ke anpil moun, depi yo ta konnen w genyen, li p ap pwoche pre w. Men pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Sèlman fokis, dakò? Sou medikaman m pral ba ou yo. Antouka, m pral ba ou rezilta. Dakò? E sa yo se rezilta yo. Sa a se rezilta e lòt papye yo, w ap wè tout sa ke ou gen pou fè lè pou pran medikaman yo, kijan ke ou gen pou pran yo. Ok? Pa dekouraje. Dakò ma chérie? Wi. Sa e medikaman yo? Ya. Tout sa yo, tout e medikaman yo. W ap toujou jwenn tout règ yo ladan l, dakò? Kijan pou pran. M swete ke pa dekouraje e pa rete panse a sa, si w gen zanmi toujou pale avèk zanmi, jis konprann pou strès pa pote w ale. Tout sa. Ebyen antouka pa gen pwoblèm non dòk, mèsi anpil pou sa. Ebyen dakò ma chérie. M ale wi. Dakò, fè pridan pran medikaman yo. Waw m vrèman dezole men m pa ka fè anyen pou li m oblije ba li rezilta so m espere ke l pran medikaman yo a lè epi l ka fè mye. Jèn kounye a yo tèlman pa pwoteje tèt yo, ale wè pou 50 goud antouka. E m vin ap swiv kòman bagay yo ap mache, m wè tout bagay ap mache trè byen, e m santi li nan sans mwen. Mwen te di konsa m ap prezante w li, epi paske m pa vle fè bagay lan pou m kache l, pou m kenbe l pou mwen menm pou kont mwen. Epi pwochèn fwa m panse ke l ap reyini avèk youn nan fanmi l, epi jis pou n te ka planifye tout bagay. Wi, mwen byen kontan kòm jodi a se yon gran jou pou m rekonèt ou. Kòman w di non ankò? Mwen rele Chòvni. Chòvni, ok. Jodi a se yon gran jou pou m rekonèt ou kòm mwen menm mwen se papa Michael. Se yon bon chwa li fè, prezante yon paran, yon moun ke li bagay, mwen menm m ta renmen konnen konsepsyon epi desizyon w avèk Michael, paske. Kèt mesye, nan lavi sa yon jèn fanm pa janm kouri dèyè lajan. Lè w panse ke w ap kouri dèyè lajan, demen Dye vle sa ka vin pase mal pou ou. Jounen jodi a gad nan ki m vin retwouve tèt mwen. Mwen fin fè yon erè, erè sa fè m fè m regrèt pou tout vi m. E m pa t janm imajine si erè sa a te ka fè m regrèt pou tout vi m. Mwen menm avèk manman mwen tou, sa fè yon bon ti tan ke nou pa ansanm, nou pa nan vi, nou pa viv menm kote. Michael te prezante m sa, men m pa konnen si li prezante w manman l deja. E li poko non. Li poko prezante manman l. Ou mèt ko fè sa. Sa w panse nou ka fè? Fò nou fè yon gran reyinyon pou nou konnen kòman bagay yo ap fèt. Ya, ya. Ni mwen tou, m ap vin avèk manman m pou tout bagay ka nan plas. Ou konprann sa m bezwen. Enben, sa wi papa, so m te jis pase pou m te ka fè w wè l, pou m te ka fè yo fè konesans, pou pa di m pa t di w ba yo. Ya, ya, ya. Ok, antouka papa, m p ap rete non, men ou pral kondi nou. Nou gentan ale, nou gentan ale. Ya, nou gentan ale, m p ap rete non. Sa ye kondi si doktè. Ah, m p ap rete pa. Mwen menm. Enben pa, ou p ap kondi nou? Dakò, ann ale. Pa gen lontan ou pa lage yon bagay nan men w. Fò w jere pitit gason pa. Enben sa vle di ou konnen fò papa m jere pou m jere w. Dakò, pa gen pwoblèm non. N ap pale. Ya. Dakò. Kyèt, m pa t menm vle fè bagay la san kapòt non. Misye fin fòse m fè l, on pa on vye maladi ap pwopaje nan tout zòt la. Kounya la, m tande m gen sida. Sa m pral fè? Sa m pral fè? Hein? Waw! Sa vin fè m plis panse avèk Michael e a tout moman nou te konn pase yo. Sa vin fè m plis panse m pa kwè m ap ka viv nan sitiyasyon sa. Tann dat m ap tann Dayana la, li poko janm ka vini. Menm lekòl ti la m sa ap vini mesye, li pa janm ka. Oh. Sa k pase menm? Dam sa bay pwoblèm menm. Dayana bay pwoblèm anpil menm. Antouka, m ap tann li, li te ban m randevou la, m ap tann Dayana mwen sa k pase menm. Oh, sa k pase Dana? Kòman w ye menm? Ah, ou konnen Dana, nèg poze menm. Sa k pase? Tann dat ou mete m chita la ou vini ou pa janm vini menm. Yo man, ou konnen, ban m di w, ou konnen e ou pa janm pa vin lekòl la avèk zam ou an, prete m li non menn. Zam sa w bezwen m prete a? Wi. So, yon bon demwazèl tankou w, sa w ka fè a zam, yon timoun tankou w menn? Ou konnen, m pral fè yon bagay ansanm avèk li, paske gon moun ki fè m yon shit la menn, m ap kenbe sa pou moun nan menm li. Yo, zam sa sitèlman enpòtan mwen Dana. E m pa ta ba w l pou w pa ta ban mwen l ankò. E m pa ta ba w l ankò pou al fè yon vye aksyon avè l pou mete m nan kouri. M ap pote l pou ou menn. Dana. Se yon bèl demwazèl tankou Dana. M pral ba w zam konsa pou al fè vye aksyon nan lari a. Se pa mwen ki pral pase menn. Yon moun ki fè m yon shit baz. Yo. M p ap ka ret avèk li menn. Antouka Dana. M ap ba ou zam nan. Zam sa, se li k manman m, se li k papa m. Ya, ya. M ap ba ou l. Fò w ta ban m dat w ap pote l ban mwen e fò w ta ban m ki bò tou pou m al chèche l nan men w. M ap rele w menn. Nan kèl orè m ap rele w pou vin chèche l. Gen tèt moun ou pral kase avèk zam nan. Prete m bagay la menn. Prete m li. Ban m eseye l pou ou. Prete l la. Wè? Ya, ya, ya. M gentan konn tout bagay. Ye bagay, lè konsa m tou la epi. Ya. Dazzly. Pa gen pwoblèm nan. Ok. Ya. Veye kò w sèlman. Ya, ya. Yo, mesye, yon bèl ti dam konsa, mesye, bèl demwazèl konsa, mesye, l ap vin mande m zam pou l al fè vye aksyon, mesye. Elèm, sa pou di menm, jan m wè figi w la, m pa wè w pa ap fè yon blèm. Sa pa fò menm sè m. Pitit, mwen gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Pa di m ansent ou ansent ou, m t ap byen kontan. Ki ansent sa? Pwoblèm mwen deja nan tèt mwen kounye a w ap pale de ansent. Ki pwoblèm ou gen? Pitit, maten an m al lopital. An, ou ansent. M t ap byen kontan, m t ap byen kontan. Ou serye? Oh, si m ap pale w pa serye, w ap jwe avè m? Non, e pa sa ki anben sista, esplike m non, sa gen. Ok, m al lopital maten an, m t al lopital premyeman, apre sa yo te m al dèyè rezilta. Lè m rive, move repons pati. Ak tout move repons pati, bagay sa yo, lè m koute m tande sida m fè. Sida w fè? Ah! E tout sa. Kiyès ki ba w sida sa menm? Bon, tout sa m panse, ou chonje ke lè w t ap ban m konsèy, ou t ap pale avè m de ke lè m te di w m te pran 5000 dola nan men ti gason an. Pou al depanse avèk ti gason sa m te mete, pou al depanse li ka li menm ki ban mwen. Ou pa gen kontak ti gason sa menm? M pa gen kontak li. M te pale w pou byen, m te di, sa Gaël, ou pa ka nit wè moun nan konsa, m te di li te ka gen sifilis anben yon sida, ou pa t tande m, ou pa t wè. Men ak tout sa. Ou pa t ka kite kòb, kot kòb la menm? Li pase chèf ni ou serye? Ou wè kounya ou ki pè sida w lan mouda w sè m. Lè w wè kòb, an, pou kòb w al kite yon jenn gason mete yon sida sou. Men chèf ni, e zanmi w m ye, zanmi w m ye, just di m sa w e pou m fè. Mesye o! Men kounye a m al lopital. Kounye la, lè m rive lopital la, mwen jwenn mwen fè sida. Ok. Bagay yo pral vire. Paske m gen enpresyon se Evenson ki ban m sida. Paske se avè l mwen t al nan relasyon. Oh. Se avè l m t al nan relasyon. Si kounye a m vin tande m gen sida, m al lopital, yo di m gen sida. Kounye a m ap rele l, m ap tann li la. M ap tann li la pou l ka, pou m ka koresponn avèk li paske m pa konprann. Bagay yo pral vire yon lòt jan. Bagay yo pral vire lanfè. Mwen menm pa gen okenn bagay m pral fè pou ou paske m tande depi moun nan gen sida, m ka pran nan kiyè, m ka pran nan veso, m pa ni angen pa lakay ou. Men sa sa w ka fè, ale, pran remèd. E se, tou kòm yo di sida pa konn trete, sa pral depan de ou menm. M pap mache ansanm avè w ankò paske m te pale w kou byen. Fò w ka konprann ou kite kòb pran premye plas nan lavi w. Antouka, m ale tande. M ale tande sè m, m ale, m ale. Ey, vini m pale w! Vini m di w! Chet. Oh non! Gad kouman, gad kote m al atrape tèt mwen. Li di manman, kote sa? Sa k ap fèt la? Poze, poze. Kòman ye? Bon, nou la. Kote zam nan mwen fè misyon? Mwen nèg lari a, m ye nèg bannann. Zam nan? Ya. Ou pa bezwen wè ki koulè zam. Ou pa bezwen wè ki koulè zam nan? Ya, m pa renmen sa. Oh. Wè l. Men pa mete bout zam nan sou mwen, w ap jis. Ou wè ki koulè l? Ya, m wè ki koulè l, men m pa konnen. Ok. Nou fè cho, nou fè cho, nou pale cho paske konnen lari a tèlman kraze konsa. Apa w tande sa, ban m di w yon bagay. Ou konnen w te gen maladi w lan, epitou ou pa t vin pwoteje m, ou pa t vin pwoteje m tou, epitou ou ban mwen l? Ban m di w yon bagay. E mwen menm sa m ye menm? On bèt mwen ye? A di maladi a mwen menm sèlman m te ka sipòte pou kò m? Jwe w ap jwe la oubyen kouman ou se yon blag w ap fè oubyen nan dòmi w ye? E sa w di? Ya. E sa w di? Ou pa soud, m konnen w tande l. Ok. Kyèt manman w. Fò m pito met sa nan tèt mwen paske. Sasou, kòman w ye la ou byen di m nan? Sasou, di matant mwen konsa, si l pa tande m, mwen mouri, mwen pa nan mond lan ankò tande. So, mwen konnen ou fè pati moun ki mete m la yo osi, ki mete m nan sa m ye a, men m ap kite mesaj sa pou matant mwen. Di matant mwen, m te fin gen yon maladi, di a m pa nan mond ankò, m ap tiye tèt mwen. Tande l, di matant mwen jan m di w la. Jan w wè m te voye mesaj la pou li a, konsa pou ba li l. Tande m? Bye. Kisa m pral fè la? Non, fòk mwen ta voye mesaj pou manmi tou. Bon, m rele manmi pito, m pa nan voye mesaj pou li. Mezanmi kote vwazin nan? Vwazin nan genlè poko vin sot travay, m panse si l te vini l t ap pase wè m kanmenm, m ta ba l fè yon soup pou mwen. M pral jwenn fi a ki rele Ana sa. Wi m pral jwenn li, m pa konn kote l ye. M pa menm ka mache menm. Alo Dayana. Alo. Bonswa manman, kòman w ye? Byen. M te gen yon mesaj m te gen pou ou. Manmi, ban m di w. E dezole paske ou te vle padone m pou m te retounen lakay ou. Te padone m te vle retounen lakay ou, men mwen p ap kapab retounen ankò paske m vin gen yon pwoblèm ki pase m. M p ap ka retounen lakay ou ankò. Sa pou m fè, se tèt mwen pou m ta tiye, pou m te ka sot nan mond lan. So, ou kapab pa tande m ankò. Dezole manmi, padone m, m p ap ka retounen lakay ou ankò. Alo? Wi, salut. Wi, e mwen menm. Ok, non, sa k genyen? Kisa? Dayana mouri? Ki Dayana? Dayana pa m nan? Nyès mwen an? Ki kote? Ok, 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 m prale kounya. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m prale. Sa, sa, ki gen sa k genyen?